Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a m santi m kontan pou mwen rantre lakay nou avèk ti videyo sa a maten an. Jodi a la, videyo m pote pou nou se yon resèt, ok? Yon resèt. Men avan m ale pi lwen, m ap pwofite okazyon sa pou m salye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl sa. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, kisa w ap tann? Pa bliye, pa neglije fè sa. E mèsi avèk ou menm ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou kòmante. Mèsi anpil. Sa fè m plezi. E mèsi avèk ou menm lè ke m poko lage videyo ki prive m, ki di m sa k ap pase a, pou pa fè anyen Claudia sa k pase. Mèsi avèk ou menm. Jan m te di nou an mezanmi nan kòmansman videyo a, enben jodi a se yon ti resèt mwen pote pou nou. M di l ti men l pa ti vreman. Resèt sa m pote pou nou la, kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen sa a. E n ap gen bezwen sa a. Nou konn sa sa ye, sa se glas, yèl, glas, ok, glas. Ok, nou wè m gen de bagay sa yo la. Enben, poukisa mwen gen yo la? Ou twò cho, sa w gen? Tann. Enben resèt sa se pou moun k ap anmègde w, moun ki enpoze w viv, moun k ap pèsekite w. Ok? Ou gen yon moun k ap pèsekite w, ki enpoze w viv tout tan, e m pa konnen, nou nan bouch pale, bagay. Enben, w ap gen bezwen sa, e w ap gen bezwen sa. Enben, m p ap rete twò long, mezanmi, ban m prese vit pou m ban nou ti resèt sa, paske m konnen anpil nan nou menm gen moun k ap pèsekite nou, ki enpeche nou viv. Enben, w ap pran yèl la, ok? W ap pran sa. W ap pran sa. Mwen menm pa m nan, se yon glas kòmsi pengwen ki tou nan sachè. Men, w ap sèlman bezwen achte yon founi yèl. Pou 5 goud, alò pa 10 goud pesos. Pou 5 pesos. W ap pran ti founi yèl 5 pesos ou achte a. W ap mete l anndan ti pilon an. W ap achte yèl la sou non moun nan. E w ap achte pilon sa tou sou non moun nan. Ok ou vini avèk yèl ou vini ak pilon ou pran yèl la ou met anndan ti pilon epis sa. Ou kòmanse pile l sou non moun nan k ap pèsekite w la. M pa konnen sa w pral di. Pa egzanp ou gen dwa di, m pile w la, jodi a se pou sispann anmègde m entèl. Fòk ou site non moun nan pandan w ap pile glas la. Ok pandan w ap pile glas la epi w ap di entèl se pou kite m an repo m, sispann pèsekite m. Wè la? Humm ayy timoun. Bon m di ke m pa ta ka pa pote resèt sa pou nou. Mwen m pap ban nou manti m te gen 2 moun ki tap pèsekite m. Pandan 2 moun nan ap pèsekite m nan m annik ale m achte yon ti pilon sou non n epi m achte yon founi yèl sou non n. M vini jan nou wè m ban nou nan se konsa m fè l. Ebyen jiska mentnan moun nan rete nan wòl li, djal sispann pèsekite m. Ebyen m te di nou mwen m di fòk mwen vini avèk resèt sa pou nou. Jan nou wè m di nou fè l la se konsa pou n fè l. Achte pilon an sou non n, achte glas la sou non n epi vini ap pile glas la. Lèw fin pile glas la l tounen dlo anndan pilon wap prann wap metel nan yon veso pou fè twalèt debaw avèl ok wap lave chòbòdòp ou si ou se yon gason ou gon moun kap pèsekitew wap fè twalèt ou avèl wap lave grenn ou tout pati entim ou wap lavel avèk dlo a ok pile glas la poul fonn lèl fin fonn pran dlo a Fè twalèt ou avè l. Sonje m di w toutotan w ap pile yèl la, glas la, ap site non moun nan, di entèl kite m an repo m, la jodi a m pile w se pou kite m an repo m, sispann pèsekite m. W a vin ban m repons. Mèsi. Jodi a se zanmi w Claudia ki te pase ban nou ti resèt sa a. Lè w fin gade l, pataje l, like li, epi kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi bokou. Se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk ou la a. M renmen nou anpil mes amours. Besos. Mwa, mwa.